Senkantèn elèv lekòl nan seksyon kominal Montay Lavout, komin Jakmèl, akonpaye paran yo samdi 9 fevriye 2019, akeyi yon delegasyon ki gen nan tèt li James Soulage, pitit seksyon k ap viv nan dyaspora a. Sitwayen bòn volonte a te vin konstate ak de nawè li timoun sila yo ki an difikilte eskolè e pou l reponn a demand yo akòz sitiyasyon ekonomik y ap fè fas ki fè yo defo. Objektif li se bay bourad nan diferan pwojè kominote a fè santi li. Bon samariten sa, James Solage, li pa t non sèlman pou li ede nan domèn edikasyon nan Montay Lavout, sepandan nan metwopòl Sidès la, li gen yon gwoup elèv l ap sipòte nan kou ratrapaj jiskaske ane eskolè a bout. E zòn sa a te ban mwen yon bagay. Li te ban m paran m, li te ban m chadèk ke m renmen anpil, li te ban m ti patat, e m bliye kòman yo rele ti patat e. Patat, pa gen de patat. Wi, ti patat mov yo. Yeah, m renmen anpil. Donk, mwen deside nan aktivite frè pèsonèl pa mwen pou ke m pote bay Lavout sa ke Lavout te ban mwen, m pote remèt pou mwen distribiye ansanm avèk nou. Donk, si tout fwa yon timoun oubyen yon paran tande ke gen yon moun ki nan baz apolitik deside fè yon don, sitou o nivo edikasyon ki pa prezan, m gen enpresyon ke ou pa enterese. E m panse ke fon an li la, fon an li la, li disponib pou Lavout, men si yon moun pa enterese pou ke yo patisipe ladan l, mwen menm m pa ka di otreman. Men kanmenm, mwen felisite tout moun ki la, pastè an prensipalman ki ba nou legliz li la, fè yon gran preparasyon pou nou, pou l ba nou legliz nou e ki pwofite okazyon di yon mo, n ap di l yon gran mèsi. E direktè lekòl yo ki la a, ki kite aktivite yo, paran yo, timoun yo ki la avèk nou, n ap di yo yon gran mèsi. E mwen menm pèsonèlman, James Solage, m ap di nou ke mwen prè pou ke mwen akonpanye nou nan kèlkeswa lòt ti pwojè ke nou deside fè nan zòn sa a. Rezon ki fè ke m di nou deside fè, se paske mwen pa otorite. Mwen pa ka di ke m ap fè yon pwojè. Men etanke sitwayen de la vil, natif natal, mwen genyen tout dwa m pou m akonpanye kèlkeswa asosyasyon oubyen komite de katye nan kèlkeswa aktivite mouvman ke y ap fè. James Solage, pitit apantè Jean Solage di nou li pa genyen anbisyon politik nan èv sosyal sa yo li fè ap pouswiv chemen papa li. Jès sa a se benefis lajan yo ba li an ristoun e pou l beni non Bondye li envesti l nan kominote li. Vizyon sa a li genyen se pou kote li sòti a e pou l ta wè li vanse pi lwen e sòti nan ke kamyonèt sou devlòpman an. Nou t ap site pawòl James Solage. Pou wè si l ka fèt 20 tan aprè. M ta renmen Boulos di yon bagay jodi a si l pa fèt demen maten. Oh! Ah, enben bon sa se gwo pawòl w ap pale la. E pa gwo pawòl m ap pale, èske w pa konstate l? Si w pa konstate l nan sosyete a, pa konstate l. Depi m konnen ke peyi Dayiti egziste, kèlkeswa, se sa k fè m ting ting ni jiskaske l vin la wi. Non men se yon gwo bagay ou di la wi. Sa vle di prezidan an gon patwon, li gon chèf. Gade, tout sa w wè Jovenel ap fè m.